Shit mesye. Depi maten m poko pran anyen. Bagay sa pa konn fèt non menn. Oh, m konn sa m pral fè. M pral rive kay matant mwen la. M pa ka pa soti ak yon bagay vre. M ap rive sou yo. Matant, m pa konprann ou menm non. Depi maten w leve w ap voye lave sèlman w ap lave la, m pa konprann. Depi nan dòmi ou pa jwenn anyen. Enben pitit o, kowona pa t bay moun chans non pitit pou te soti nan lari pou te jwenn yon bagay. On ti monnen m te gen la, men avè l m achte yon ti fab pou m lave rad pa bò yo. Ah mwen m pa konn anyen, vant mwen k ap bouyi la wi, grangou m grangou. Pasyante pitit, pasyante. Pasyante matant, m pa ka tann ankò, m gentan make batri fèb matant. Sa pa fè anyen pou mwen. Bonswa matant. Bonswa pitit gason m, kòman w ye la? Nou la, nou la. Ki van ki w isi? Ah, pa gen van. Ou pap chita? Ah, m ap chita. Ou pa gen anyen la matant? Ah, pitit o. Tout moun nan karantèn. Te gon bagay ou tap jwenn li la. Oh, m pa pale avè w non menn. M pa pale avè w patizan. On chèz non piti. Oh, matant, e pa la la chèz la? Oh oh, ki koze sa? Se pou chita wi. Mwen chita lakay mwen.